kote l ye kounye a la? Li pran lari a oubyen l nan kabann li l ap dòmi, tout lajounen se yon dòmi, se yon kondi machin li pa ka pran, lè w ap rele l ou pa ka jwenn li. E m bezwen l pou m di l sa m gen pou m di l la. M ap vin fè kòlè la non a pyès moun. Pi w pral wè epi w ap vin fè sa. Non, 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 baby. Yon fanm total kapital tankou w. Sa pou m fè lòt fi ankò? Han? M jwenn tout sa m bezwen nan ou, ou toujou la pou mwen nan tout moman, nan tout okazyon. Non, m pa bezwen lòt fi ankò. Ah. Kè m sere, pou m fè lòt fi. Ah, men medam yo t ap la, e sa k fè sa m di w sa. Oh, ok. Sa t ap byen enpòtan vrèman pou te la ansanm avèk medam yo, men ou konn sa m ap fè? Next time, m ap envite ni ou menm ansanm avèk tout medam yo, ou konprann? N ap soti, tout bagay pou m fè konesans ak medam yo nèt. Ay, m renmen sa. Sa fè m plezi pou ou. Bèl bagay. So, n ap oblije ale. Oh la la. Sa w genyen, madanm? M fatige. Travay la ap tiye m. Ou pran maladi m nan? Maladi w? Ya, m fatige vre wi. Tout kò m ap fè m mal la. Oh, by the way, ou pa tande Julissa? M pa tande madanm sa non, li pa bezwen m, li pa rele mwen. Li te, m te pale avè l lòtrejou, li di m konsa li bezwen lajan, bil Kalidou, bagay sa yo. Li di si m pa gen. Bon, pitit, m bliye afè bagay kay la. Se sa m te pral mande w la, èske w pa gen. M pa dòmi reve sa, madanm. Èske w pa gen kòb, like, tankou pou te ka met ansanm avè m te voye pou Julissa peye kay? M pa ko genyen, e lòt semèn pou m ba li. E nou l genyen kanmenm. Lòt semèn, paske m te gen yon kòb la, m bay Stéphane li. Ou bay Stéphane lajan? Oh, madanm, ou te nan mari m two fon. Oh, oh! Se bon pou mwen. Ya, okontrè la, fò m tcheke telefòn mwen, paske m gen pou m soti la pita. Kote w prale? Al nan date a mennaj mwen. Oh, ou pral soti? Yes, ma'am. Ebyen, se mwen k nan benyen chen. Ah, m pa konn pou ou. Julissa pa gen nèg. M pa gen nèg. Men m ap benyen, m nan benyen chen wi. M pa konnen, madam. Ok. Pita la m pral soti la. Ayayay. Ouh. M pral byen pase. Ou happy. M kontan. Of course. Depi w kontan, m kontan tou. Pou m sot avè l lè m jwenn ti tan. M pwofite okazyon. Bon, nou rive la. Yeah, mete m atè, mami. Oh, avèk plezi. Mete pye m, mete m atè. M pral soti, fò m al prepare m la, m al fè m bèl. Mete m atè, mèsi. Sot a baby a. So, girl. M te kontan wè w cheri. Oh. Bye baby. M ale cheri tou. Oh mwen m pral dòmi pase m pa gen mari. Ah rele Julissa la pral fè epav avè w. Ok. Bye girl. Bye.